resalye nou ankò, tout nouvo abone m yo, pa bliye non pa m se Frè Bertrand Enso, oubyen ou ka rele m Vizit tou, se konsa, sa w ap fè a, se ladann pou ou oblije. Nou fèk desann machin la, nou oblije nou pral antre nan kay sa pou yon lòt vizit pou ane 2022 a. E pa bliye pwojè sa nou, menm jan nou di a, se yon pwojè pou nou kapab al vizite moun yo oubyen pale, fè yon ti pale de Brezil, kòman sa ye. Kote nou twouve nou, paske se yon pwojè ki mèt di w entènasyonal, kote nou va rive, n ap toujou kapab kenbe menm travay la. Nou nan kay sa, jodi a la, pou vizit nou genyen an, nou pa konnen kòman fanmi an ye anndan men, se sèlman, m konnen vizit la gon bagay ladann, lè lakay moun non ye a gon bagay ladann moun yo pap ka konprann, se pa yon entèvyou ki prepare, men se yon vizit li ye, m panse nou resalye tout nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne nou yo, a chak moun ki moute sou paj sa oubyen sou chanèl sa, Ou mèt abòne ansanm avèk chanèl sa ou pap pèdi anyen, ou pap pèdi anyen vre, ou pap pèdi anyen, wap kontan paske ou te abòne ansanm avèk chanèl sa. Kite yon kòmantè, kite yon like, di nou kòman travay la ye, kijan tout bagay rive e lè sa de jou an jou nap amelyore tout sa nou gen pou nou amelyore pou nou rive. E m panse fanmi anndan an, n ap frape men pou nou wè, nou konnen kòman sa ye bò kote yo. An nou mete mikwo nou la pou nou wè. An nou mete mikwo nou yon kote la paske mikwo sa la nou oblije jere l pou nou kapab frape men an paske ou konnen Brezil se yon sistèm frape men. Se yon sistèm frape men, m panse. E m tande yo. M tande yo, yo la. Ey madanm! Nou nan kad vizit, nan kad pwojè nou, nou antre kay fanmi sa a pou n al swete l bòn ane oubyen bon konba nan Leseyè. Se pou sa pwojè a te la, nou oblije travay avèk pwojè a. Kay sa se kay mwen men gon jan pou nou antre, nou te oblije frape anvan pou moun yo di e pa frè Bètran pa gen prensip. Pou yo di e pa frè Bètran pa gen prensip, se nou gen prensip men nou oblije ap tann sinyal anvan. Men mèt kay la, nou byen kontre sou li, nou salye w, e li menm ki pral fè yon ti pale avè nou trè kout. Men nou konnen objektif la menm jodi a, se pase di moun nan bon konba. M pa konnen, e li menm ki pral konnen nan kisa l ap mennen konba a, men nou salye w trè fò, nou di w bon konba. Kòman w ye? Nou salye w tou, sèvitè frè Bètran. E nou salye travay sa w ap fè a, epi tou nou genyen oditè yo oubyen moun ki abòne yo. Nou swete yo deja bòn ane. Epi nou konnen konba a li pa fasil. Sèvi Bondye se pa yon bagay ki fasil, men kanmenm avèk Dye n ap kenbe, n ap mache pou pi devan. N ap swete nou rete la, kenbe fèm, bon konba dan le Senyè. A ki santiman ou antre nan ane 2022 a? Bon, e santiman nou antre nan ane 2022 a, e kòm ane 2021 an, nou gen anpil pwojè ki pa t reyalize, konsa tou bon Bondye fè anpil bagay, gen anpil ki reyalize, sa ki pa reyalize yo, nou swete ke Dye fè nou gras e ke nou grandi plis espirityèlman. Se premye bi an sa, se pou nou grandi espirityèlman, e se sa nou swete pou chak zanmi yo tou. Pandan moun ki pral gade videyo sa yo, pral gade videyo a atravè rezo sosyo yo, kisa w ap swete moun yo oubyen kisa w ap di yo? Bon, m ap swete moun yo, piske ane 2020 e 2021, se te 2 ane ki te vrèman difisil pou nou, koz maladi kowona. Ebyen, m ap swete nou, pou ane 2022 a, pou nou youn renmen lòt plis, sila yo ki deja nan levanjil, chache sila yo ki pa ko konn levanjil, ba yo levanjil la, epi konsa n ap avanse pou pi devan, youn ap renmen lòt plis, n ap voye diferans lan jete, jete ipokrizi, tou sa, epi pou nou avanse nan levanjil. Se sa m swete pou tout moun. Bòn ane. E pou tèt pa w? Bon, pou tèt pa m, m swete grandi espirityèlman. Ok, mèsi anpil. E menm jan nou te di w la, nou swete w bon konba paske objektif la sa ka rive nou gen. yo entèvyou ankò, paske pwojè a se yon pwojè k ap kontinye. E men jodi a, nou te wè li bon, li enpòtan pou nou te kòmanse pase lakay moun yo, vizite moun yo, paske non pwojè a se vizit menm, pou n al swete moun yo bon konba, paske nou antre nan yon nouvèl ane. E nou vrèman kontan paske nou te resevwa nou lakay nou. E m panse se pa fini, n ap kontinye goumen. Amèn, n ap kontinye, konba a pa fasil, men menm jan chantè a di, yon sòlda, yon konba rete yon konba. E nou menm ki sòlda, nou p ap janm pèdi batay, paske moun k ap goumen pou nou an, li rele Letènèl dèzame. Raple nou non an non. Se frè Woodson Charles, zanmi pa w, bon konpayon de jeu nou, e frè Bertrand k ap ede nou nan levanjil, malgre nou menm nou gen ti ridikil nou, men kanmenm n ap vanse. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, m vrèman kontan paske w te resevwa nou. M panse nou gen yon lòt kay la, nou oblije n ap gade pou nou wè si nou kapab tou touche avèk moun ki la yo. Pa bliye, nou konnen se vizit. Nan kad vizit la, gen de bagay moun yo p ap ka konprann. Mwen salye chak moun, chak zanmi nou ki pral gade videyo sa a. M vrèman kontan nou toujou nan lakou a. M gon gason m la, genlè misye pa la non. Steve, kote w ye la frè m? Enben, n ap antre nan kay sa a. M panse vrèman enpòtan pou nou fè yon ti kouri frè Garitson. Genlè misye ap dòmi, men nou antre la a. Kote mèt kay sa a, li pa la? Gen de kote pou nou antre, fòk nou alèz wi. Yon ane 2022, m pa kwè yon moun ta pral joure m la non. Yo t ap tou wè kiyès ou ye wi. Gade, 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 gade demwazèl. Ane 2022 sa a, yon moun ta di nou yon bagay mesye. E fanatik yo k t ap tou antre sou li wi. Fanatik yo k t ap tou antre sou li wi. M panse nou nan kay sa, nou pral fè yon ti pale tou piti oubyen ansanm avèk moun yo. Nou nan kad vizit e non pwojè a sa. Vizit la vle di anpil bagay. E pa bliye m te di w sa ankò, n ap viv Brezil nan kominote kote nou ye a, gen anpil Ayisyen. Men fòk nou viv, fòk nou viv ansanm. E m panse dezyèm pati nou pral manyen nan kad vizit la, se pale de sitiyasyon Brezil. Gen anpil moun ki pa konnen ki Brezil, ki jan sa ye. Men nou pral fè chak wikenn, nou pral bay tèt nou on, oubyen nou kapab, nou pral fè on obligasyon menm pou nou fè chak wikenn pou nou te ka menm prepare yon de entèvyou ansanm avèk chak Ayisyen oubyen Ayisyèn k ap viv Brezil. Nou nan kay sa a, nou pral oblije resevwa moun yo pou nou di yo bon konba nan Leseyè, paske yon ane 2022 ki antre, m panse ane 2022 ki antre a la, gen anpil moun ki kontan ki pa t panse si yo t ap wè ane 2022 a, men m panse ane 2022 sa nou wè l, n ap oblije rele, an nou avanse non trè rapid la pou nou pa fè, nou pa bezwen twò long non mwen menm, e bon konba m vin swete nou, nou pa bezwen, nou pa pral pale anpil non paske e vizit li ye wi. Jan m di a, se sa moun yo pap ka konprann. Nou salye kameramann nou ki se Garrison Konpè. Sèvitè pa m, nou salye w, nou ansanm avèk bebe w. Nou salye w trè fò wi. Kòman w ye? Anvan nou ale pi lwen, nou di w bon konba. Bon konba nan Leseyè. Sèvitè Bondye beni w, nou resevwa nou e avèk Bondye nan mezon an. Nou di Bondye mèsi, li fè nou yon nouvèl ane e ke gen anpil moun ki pa t espere. E paske gen anpil moun ki leve pandan jounen 31 an, yo pa wè. Yo pa gen chans wè, yo pa gen chans depase e pou yo wè premye janvye a. Nou menm, Bondye fè nou gras, nou wè ane a, nou di Bondye mèsi. E nou swete ke tout sa ke nou pa t gen chans fè pandan ane 2021 an, e Bondye pral ban nou posiblite pou nou gen sante, pou nou ateri nan 2022 a. A ki santiman ou antre nan ane 2022 a? Bon, nou antre nan ane 2022 avèk yon lòt santiman. Sa vle di, chak ane ki rive ou oblije gen yon lòt objektif e nouvèl. Paske e yon bagay ou pa t gen chans fè, e m panse ke ou pral mete plis aksan pou ou rive fè sa ou pa t gen chans fè a. E kisa moun ki pral gade videyo sa yo, nenpòt lè oubyen sou rezo sosyo yo, kisa w ap swete yo? Bon, m swete yo, e sante ke Bondye ba yo a pou yo pwokire l, pou yo pa kite l pase an ven, pou yo chache yon bagay pou yo fè, pou yo pa pèdi tan sa a, paske gen anpil moun ki ta renmen jwenn ane a pou yo ta fè yon bagay, yo mouri yo pa gen chans fè l. Ou renmen Ayiti? Ayiti, bon, m renmen Ayiti paske Ayiti se peyi m. Mèsi anpil, m vrèman kontan pou nou te ansanm avè w, pa bliye. E nan kad vizit la, w ap jwenn tout sa, nou wè bebe l nan men l. E m panse m vrèman kontan. Kòman nou ye? Mwen salye nou ankò tout nouvo abòne m yo. Nou vrèman kontan pou nou, sa fè sizyèm vizit nou. Men nou oblije e nou fè l konsa pou chak moun. Nou salye chak moun, nou salye kameramann nou ki se Garrison Konpè. Pa bliye nou nan ane 2022, premye janvye 2022. Nou nan kad vizit paske se yon pwojè ki nou mete sou pye men nou kòmanse konsa, se pa konsa n ap fè paske pa wikenn nou ka fè 2 entèvyou pou nou lage pou fan nou yo. Pa bliye non pa m se Frè Bètrè Enso. Gen moun ki rele m nèg emisyon fè sèvis pou Bondye a. Nou nan kad de vizit jodi a, men nan kay n ap vizite a la, pa bliye, nou pral vizite fanmi sa, nou pral fè yon ti pale ansanm avè yo, paske nou konnen jodi a se di moun yo bon konba nan Leseyè, timoun pa nan bon konba, m panse se e granmoun k ap mennen yon lit, paske konba timoun yo se nan men granmoun yo l ye. Nou vrèman kontan pou nou avanse, pou nou kapab avanse jodi a nan kad vizit sa a, pou nou al vizite fanmi sa a. M panse nou tou gen 2 kay la, n ap oblije pran toule 2 ankò. M panse frè Garrison, kameramann nou, ka ba yon koudèy sou toule 2, men n ap pran premye a anvan pou n ale pran dezyèm nan. N ap antre. N ap antre pou nou nan kad vizit sa pou nou kapab avanse. M panse chak moun ki la, e nou oblije salye chak moun ankò k ap kite yon like, k ap kite yon kòmantè, k ap kite yon abòne. E m panse nou pral fè yon ti pale tou piti ansanm avèk fanmi sa. Pa bliye, nou sot fè yon vizit la ki vrèman enteresan. Nou sot fè yon vizit la ki vrèman enteresan, men n ap kontinye avanse ansanm. E pa bliye non pa m se Frè Bètrè Enso. E pwojè a se vizit pou ka konprann kèk bagay k ap pase atravè de etranje oubyen de ayisyen yo k ap viv Brezil. Nou oblije, ban m ti son an pi ba non, ban m ti son an pi ba non pou nou ka fè yon ti pale tou piti la. M salye nou, kòman nou ye? Nou anfòm timoun? Nou anfòm, nou pa fè dezòd? Nou pa fè dezòd? Fabio, dezòd menm, ou pa fè dezòd menm? Nou konn nan ki ane nou antre la? Hein? Ki ane? Hein? Nou pa konnen? Anben papa nou ap pale pou nou. Bondye beni w. Bondye beni nou. Bondye beni w sèvitè. Nou salye w trè fò. Pa bliye jodi a nou nan kad vizit paske nou gon pwojè ki sou pye la. Nou te oblije fè l konsa paske vizit la vle di ale wè moun yo lakay yo paske nou gen pi devan nou gen nou pral prepare l yon lòt fason n ap fè entèvyou ansanm avèk moun nan pou nou fè yon ti pale de Brezil, kijan l wè Brezil, kijan vi a ye. Men jodi a kòm nou antre nan ane 2022 a, nou pase pou nou swete fanmi yo bon konba nan kad travay pa nou. Nan kad travay pa nou ki angaje ansanm avèk nou atravè de travay nou te konn fè an Ayiti paske nou son jounalis de Dye men nou oblije nou mete nou o sèvis de Dye. Nou salye w trè fò sèvitè pa m kòman w ye? Nou deja di w bon konba nan Leseyè. Byen nou salye w osi e Bondye beni w, Bondye beni chak moun ki pral tande nou aprè. Pou nou son plezi ke nou pase anpil difikilte pandan tout ane 2021 an men e Dieu soit loué ke nou rantre nan ane 2022 avèk gras e nap vanse pou nou se deja yon benediksyon e nou deja salye chak moun ki pral tande nou e bòn ane e bon konba dan le Seyè ke Bondye beni chak moun ki pral tande nou aprè. Pou antre nan ane 2022 sa nou konnen A ki santiman, a ki santiman ou wè w antre nan ane 2022 sa a? Bon, etanke kretyen, nou toujou gen yon sèl santiman, yon sèl desizyon, yon sèl vokasyon, se syèl. E nou antre a yon santiman, nou konnen 2022 ap pot anpil detrès, Anpil pwoblèm, men nou menm antanke kretyen, nou deja ap travay dwat pou lesyèl. E konsa n ap swete chak kretyen k ap tande nou. E ane a ka pote anpil bagay, men nou menm antanke kretyen, nou dwe pote syèl pou ane a. Kisa w ap swete moun oubyen ki pral gade w sou nenpòt lè yo tonbe sou videyo sa atravè rezo sosyo yo, kisa w ap swete yo menm? N ap swete tout moun ki pral tande nou atravè videyo sa, n ap di tout moun, nou deja di tout moun erez ane 2022, men n ap di chak moun ki pral tande videyo sa, n ap di w li enpòtan pou nou di w ke menm lè w te pase tout ane 2021 an san Jezi, men n ap swete w pandan 2022 a, pi gwo pwojè ke nou genyen pou lavi w, pi gwo swè ke nou ka di w, ke nou swete w ke pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Ok, pou tèt pa w, pou tèt pa w, kisa w swete menm pou tèt pa w pandan ane 2022 a? Mwen menm, m deja se yon kretyen sove, se pa mwen k ap swete, men Bondye gentan fè pwovizyon pou mwen, e pi gwo eksperyans mwen ke m konnen m sove deja. Sof ke tout sa ki gen pou vini yo, yo depann de Dye. Mèsi. Moun n ap pale a, kiyès li ye? E nou se frè Gaspard Pierre Ulysse, n ap viv o Brezil, nou gen anpil tan, nou gen 8 an depi n ap viv Brezil. Nou trè byen, malgre gen anpil moun k ap pale de Brezil, k ap kritike, men pou nou, pa la gras de Dye, nou trè byen, trè trè byen, paske n ap viv nan yon peyi kote nou an lapè, nou gen lapè, epi non sèlman nou gen lapè, men nou nan Kris, sa k fè nou santi nou byen, e nou deja swete tout moun bòn fèt, bòn ane, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avè nou pandan tout ane 2022 an. Nou toujou fè ti parantèz sa ansanm avèk chak moun nou deja vizite yo. E pandan ane 2022 a antre, èske ou pa t gen yon santiman pou t al Ayiti oubyen kijan ou wè fonksyonman peyi a, kijan ou santi w atravè de jan peyi a ap ye a? Antanke Ayisyen, se tout Ayisyen ki genyen yon objektif oubyen yon detèminasyon, li ta renmen wè l tounen lakay li. Men malerezman, peyi nou, E pou yon rezon oubyen pou yon lòt, akoz kriz politik nan peyi a, ensekirite, sa pèmèt ke Ayisyen yo pa ka ale lakay yo. Mwen menm, se te yon gwo rèv ke m te genyen pou m te wè m ann Ayiti. Se pa paske m pè etanke kretyen, paske m gen sekirite selès. Men, etanke moun, sosyalman, nou santi peyi a li pa an sekirite sosyalman pou nou ale. Men kanmenm nou swete ke Bondye li menm akonpanye leta peyi nou, gouvènman peyi nou, malgre nou konnen yo nan yon konjonkti trè difisil, men ke yo travay sou sa pou yo wè nan ki mezi ke yo kapab omwen amelyore kondisyon an, petèt pou pitit peyi a ki deyò ta renmen retounen lakay yo. Mèsi ankò. Nou redi w bon konba nan Leseyè. Lit la, li pa fasil. Men vizit oubyen pwodiksyon Frè Bertrand, di w bon konba nan Leseyè paske li pa fasil. M panse nou vrèman kontan paske w te akeyi nou pou nan kad vizit sa. E m panse lapè ap rete nan kay la epitou lèzanj de Dye ap toujou rete nan kay la e nou menm tou a chak kote nou met pye nou la la ansanm avèk nou. Byen pou mwen menm tou osi, m swete w bon konba, bon travay, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w pandan tout ane a, Bondye beni w. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, jan nou di a, nou te vizite fanmi sa, men nou konnen fanmi an ka gen plizyè moun. An nou pale avèk ti pitit sa. Kòman w ye? Ou anfòm? Ou konn nan ki ane w antre la? Wi. Ou pa konn nan ki ane? Non. 2000. 2022. 2022. Ou kontan w antre nan ane a? E vre sa, poukisa w kontan? Fala em português. Ou mèt pale nenpòt sa w vle pale a. Hein? Ou pa kontan? Ou kontan. Enben m ap di w, ou antre nan ane 2022 a. Si w te konn fè dezòd nan ane 2021 an, pa fè dezòd pou paran w pa kale w. Dakò? Mèsi anpil. E m panse nou te di w n ap tou vizite lòt kay sa a nan kad vizit nou nou gen pou jodi a. N ap kontwole pou nou wè. Nou salye fanmi an trè fò. Nou di Bondye mèsi paske fanmi sa a akeyi nou trè byen. Moun anndan yo, kòman nou ye la? Nou anfòm wi, gras a Dye. Kòman nou ye? Tèt chaje, m wè yon jèn jan pran kay la la wi. Ebyen, ebyen. Teng! Eh, pa gen kouran la. Misye mande si pa gen. Non, non, agora não tem. Eh, acabou agora. Dinard, nou antre nan kad sèvis nou, nou oblije, nou tou nan peyi etranje nou ye, gen de enfòmasyon y ap mande nou, nou oblije bay li. Nou nan kay sa, nou te oblije tou touche fanmi yon sèl kou. Menm jan nou di, se yon lòt moun ki antre lakay nou la, se Dao Production oubyen vizit ki antre lakay ou. M panse nou vin swete w pi gwo bagay la, se bòn ane e bon konba nan Leseyè. E m panse lit sa a, fò nou ta jwenn yon ti okazyon pou nou antre, ou rete trè lwen nou wi. Mezanmi, men yon moun vin vizite nou mezanmi. Nou pa menm di moun nan antre. Ou pa bezwen pè non, se nan kad vizit nou ye. Paske nan vizit la, gen de bagay ou ka wè pou ki pa bay pwoblèm. Enben, nou salye w, kòman w ye? Nou anfòm gras a Dye, e ou menm? Nou anfòm gras a Dye. Deja nou swete w bon konba paske vi a se yon lit li ye. E konba li pa fasil. Men n ap tou poze w kesyon sa anvan n ale, anvan n ale pi lwen. A ki santiman ou wè w antre nan ane 2022 a? E m di Bondye mèsi paske 2022 a se yon gras Bondye fè. Paske Bondye montre nou kòman pou nou konbat avèk vi espirityèl nou 2022. Paske 2021, nou te yon ti jan, Dye montre nou kòman pou nou plis avanse. Plis avanse. Paske nou kontan, se yon jwa. Paske 2022 nou antre avèk gras Bondye nan lavi nou, ke nou p ap dakò pou l fayi e pou l jayi chak jou. Ok. Kòm nou toujou poze moun chak kesyon sa, kisa w ap swete moun ki pral tande w oubyen pral gade videyo sa pou ane 2022 a? Ah, m ap swete chak moun ki ap gade videyo a, ki ap tande nou, oditè, oditris yo, ke nou di w bòn ane 2022 e kouraj dan le Senyè, paske wout la pa osi fasil. E gen moman, se yon eprèv, se pa yon difikilte non, ni se pa yon atak, men gen moman se Dye menm k ap pase w nan yon lekòl pou l wè nan ki dimansyon w ye, nan ki dimansyon pou w ap sèvi l. E n ap di nou chak moun ki ap tande nou, oditè, oditris, ke nou di w kouraj dan le Senyè, e sa ki poko asèpte Jezi tou, nou di w antre ladann paske li osi bon, paske san Jezi pa gen lavi. Ou te mèt gen 1000 ane sou latè a, ou mèt gen tout sa ki posede nan mond lan, men depi w pa gen Jezi, lavi w pa vale anyen. Mèsi anpil. Bon, ok, dènye kesyon pou nou kapab fini. Kisa w swete pou tèt ou menm ane 2022 a? Ane 2022 a. Ou sot di anpil moun, ou sot di anpil bagay fèt, men kounye a, pandan w ap bay moun, ou oblije fò w swete yon bagay pou tèt ou pou ane 2022 a. Ane 2022 a, paske se yon gras Bondye pran m ak yon mikwo nan bouch mwen e m vle fini lakay li ak mikwo a. A la dènyè minit, se pou non l ap manifeste nan mwen nan lè jou m prale a. Paske mwen menm, vi pa m, se pou m fini lakay li, pou m rete lakay li, e pou m tounen yon ti bebe, e pou m kontinye sèvi Bondye. Pou m pa gade dèyè, pou m pa gade devan, se yon sèl kote m ap gade, se sèl lesyèl. Mèsi anpil. Nou vrèman kontan paske w te resevwa nou lakay ou. E m panse se pa ankò fini, se konsa nou te oblije kòmanse ansanm avèk pwojè nou genyen an. E m panse on jou oubyen on lè ankò n a parèt, n a pale plis ou lè sa n a pale de Brezil, kòman vi a ye, kijan w santi w de Brezil. Men nou vrèman kontan, m pa konn si mesye a te la, nou ta fè on ti pale ansanm avè l. E m panse nou vrèman kontan pou nou te ansanm avè w. M tande on nèg k ap fè bri anndan la. M tande on nèg k ap fè bri anndan la. Sa k pase tou? Hein? Ou pran kay la pou ou frè. Sa k pase gason? Hein? Misye ban m on ti ri wi. Se konsa sa ye nou e sa misye ta vle pale men li pa ka pale. Nou vrèman kontan pou nou te nan kay sa e m panse chak moun ki pral gade nou yo, nou tande anpil bagay de fanmi an. kisa yo ta vle, a ki santiman yo antre nan ane 2022 a. Non pa m se frè Bertrand Enso, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, e pa bliye pataje l, kite yon kòmantè, kite yon like pou travay la kapab avanse plis. Lage l nan tout gwoup, e lè sa a, n a wè kòman n ap viv, e lè sa a n a wè kòman tout bagay ap pase e Brezil. Pa bliye non pa m se frè Bertrand Enso, kameramann nou se Garitson Kopè, nou kite w la pou yon lòt vizit nan yon lòt kay. Mèsi anpil. Tchaw!